Oh, kamera sa pa t ap mache. Johnny, fò w ret pri. M prale, e rale m prale kò m la. M prale kò m. Pale fò mwen. Woule, aksyon. Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen salye nou. Mwen te m ap gade comment yo la, m wè chak moun ap di ide yo, chak moun ap di sa yo panse. M kapab konprann, se cho ki li. Maten an la m wè anpil moun plen bouda Betty maten an la. Yo plen bouda Betty, Betty ap vomi, Betty ap bay pwoblèm, tout moun ap panse si se te a Johnny li te ye. Johnny t ap kouri leve l atè a, Johnny t ap kouri al pran dlo pou li, Johnny t ap toujou bay. Paske se konsa lavi ye. Dèfwa fanm nan, e lè li nan difikilte, e lè a pa vrèman konn kiyès ki te renmen l, kiyès ki te avè l, kiyès ki te bezwen l. Sa vle di ke nou toujou konprann se yon cho ke n ap gade, se pa yon reyalite lavi moun nan. Men an se sans, sa k rive Betty a, se youn nan bagay kòmsi n ta vle di pou tout jèn fi pran konsyans, pou tout jèn fi, si w gade cho sa pou tire yon leson ladan l. Pa gade cho a pou cheve Betty, pou fòm Betty, pou zong Betty, oubyen pou dread John ou renmen, pou zanno nan nenm ou renmen pou ba non, se pa sa k enpòtan nan cho sa yo. Cho sa yo, sa k enpòtan, gad sa k rive lanbè a. Gade sa ki rive Betty a. E Toma tou, n ap wè kòman lavi l ap pase, n ap wè kòman lavi Johnny pase, n ap wè kòman lavi tout moun pase. Kòmsi se son de reyalite pou nou kapab viv, pou nou kapab eseye konprann, pou nou chache wè, pou nou konprann sa k reyalite lavi. Paske m santi si yon moun gade cho, ou te konn gade yon seri de cho fim ayisyen, kèlke cho etranje tou. Tankou si w ap byen gade gen anpil lòt ayisyen ki fè, bon, m pa sipoze lonmen non nèg yo pou ke m pa mete pwoblèm, gen anpil lòt aktè m renmen. Tankou m gad Dezirab, m pran egzanp, m gade Bicha m pran egzanp, m te konn gad Tonton Nò, m pran egzanp, m gad Renald Delhaime, m gad anpil lòt moun, anpil aktè. Avan m gad Papa Pyè, se youn nan moun ki te enspire m tou pou ke m kote m ye la jounen jodi a. M te konn gad Languichatte anpil. Paske lavi kòman l ye, fòk ke nou aprann. Sa vle di fòk nou aprann konnen kòman aktivite ye, kòman lavi ye. Se konsa pou ke nou aprann, nou jije de cho yo, nou bay opinyon pa nou, nou di kisa nou panse, e mwen menm tou m aprann. M aprann de cho a, m ka wè kòman lavi yon moun ka fè mistik, kòman yon moun petèt ka fè sa ki bon. Paske nan lavi pa gen moun ki pèfèk. Tout moun gen yon pati lakay yo ki gen yon erè ke l fè, petèt gen yon mistik ke l fè, gen yon bagay ke li panse, sa li panse a se pa sa. Sètadi ke nou eseye gade cho a, menm nou menm k ap jwe cho a tou, nou pran egzanp pa nou ladan l tou. Kòmsi nou eseye konprann tou, nou menm k aktè a. Paske gen anpil bagay ki korije lavi m, se nan jwe cho. Se nan petèt kanpe devan kamera, m ap vin chita lakay mwen gade istwa. Paske pa bliye, jan istwa ap dewoule a, gen anpil lè mwen choute, m poko konn kòman ki pral chita, kisa k ap fèt. Se lè m chita lakay mwen, m gade cho a menm lè avè nou. Lè yo lage cho a sou entènèt la, m gade l menm jan avè nou tou. M rete m chita, si m ap bwè yon ti byè m bwè, lè m ap gade cho a, si m ap pran yon ti kafe, m pran yon ti kafe cho, m chita ke m ap gade cho a. Se konsa ke m aprann, se konsa m pran leson lavi pa m tou. Se konsa ke m aprann yon de seri de bagay. Sa fè ou menm ki gade cho a, pa gade l pou bèl rad ki sou moun, pa gade l pou bèl kay n ap fokis, men pou kay moun ki lèd, pou mi lakay moun, n ap pale pou anpil lòt bagay, nou wè tout bagay ki pa enpòtan. Tire leson ki enpòtan ke nou kapab pou ki ede nou avanse, pou ke nou konprann kisa ki lavi, kòman lavi ye, men pa plis jije de bagay ki negatif, de bagay ki pa enpòtan. An nou pran imaj ki enpòtan an pou nou chache sove lavi nou, chache sove lavi pitit nou, pou nou eseye konprann kòman tout aktivite bagay yo ye. So, yo rele m la, m al sou floor a, nou p ap gen tan pou nou pale, men m salye nou. Bonjou tout moun ki pral gade show a, anpil love pou nou, anpil respè pou nou. So, nou pran leson, nou jije, nou wè kòman bagay yo pase Betty, kòman y ap pase Thomas, e Guerda tou, kòman tout bagay pral pase. So, ann ret gade show a toujou, gen anpil bagay, nou wè sa Dewoutye ap fè lanbè pase la, se bagay tèt chaje. Ok, anpil mèsi pou nou menm ki gade show a, anpil love pou nou, babay. Nou wè, yo vin rele m la. Bye.